E pa nan konba, e pa nan ti konba n sot la non baz. Ok. Ann pran ti poz la papa, ann poze la. E depi maten n ap batay. Yo! Depi maten n ap batay a zonbi wi. Zonbi. Apa ti zonbi piti yo, ti zonbi timoun yo, yo pi move. Pi move. Hey! Maten an la, pi piti a, tout pi gran obeyi. Nou pran yo, nou mare yo, nou pike pik anba pye yo. Nou mete l nan valiz nou, n al avè yo. Men ti piti a menm rebèl. Wouch! An jwèt konsa frè m, gon zonbi nou pran. Si n pa t gen teknik nan sa n ap fè a, zonbi a t ap bat nou anpil wi. Granmoun rete granmoun monchè. M pa ka kite vin dezòd vin fèt lakay nou monchè. Epi tou, wè 3 zonbi sa yo? Nan tou lè 3, wè ti piti a? Ti piti a sanble inosan. Gen lè moun ki rayi l, ki manje l, ki touye l. Gen lè ti piti a inosan, yon timoun konsa, ou pa ka touye l. Yo, ou konnen an palan de sa papa, nou pa ka rete twòp non. Ou konnen li pral fè midi yo la, ou konnen depi l midi, aprèdi p ap nan bagay avè nou. Depi l midi, zonbi yo sove, si yo sove nan men nou, aprèdi ap ban nou gwo bri wi. Nou pa ka rete twòp non men. Monchè ann ale. Yo, ann ale, nou pa ka rete twòp. Ase zonbi sa yo anraje. Sa k gen la mesye? Oh, sa k gen, sa k gen? Sa k gen? Nan men nou n ye mesye, a pa nou wè m n ap demake. Ah, gad yon tenten. Non mesye, kote nou mesye, sa k gen la? Nan kisa moun pran nan Pòtoprens la? Sa k gen la mesye? Oh mesye. Sa k pase zanmi? Sa k pase? Non mesye, m di nou sa k gen la, m gentan pale avè nou deja mesye, sa k gen la? Mesye, kòmanse ban m tout sa k sou nou la tande mesye. Sa, nou pa gen anyen sou nou. E sa k sou nou an la? Kòmanse ban m tout sa k sou nou tande mesye. Ou pa ka pran sa k sou nou. Sa k sou nou, yon sèl bagay ki nan do nou. Yo sal ou. W ap kapote l menm. Ban m telefòn ki sou ou a. Gad yon zonbi. Ban m sa k sou ou mwen. Ban m sa k sou ou menm. Gad yon zonbi. Yo, ou kapote pa. Ban m sa k sou ou tande papa. Kòmanse ban m tout sa k sou ou menm. Nèg la pa gen anyen sou li non baz. Nèg la pa gen anyen sou li. Sa k te nan men nou pran l deja. Sa k pou ou a pran l deja. Ou pran sa w te bezwen an. Ou pran sa w te bezwen an. Ou kapote sa? Depi w kapote l reziye w. Sa fon katriyèm zonbi. Ou gentan mouri deja. Ou gentan mouri deja baz. Ou pa gen anyen. Sa k nan do w la ou gentan pran l deja. Sa k nan do w la ou gentan pran li pou w te ye. Se pa pou w te ye, enben men afè w. Kapote l. W a reziye w fè sa w fè a. Ou gentan tounen zonbi deja. Ou gentan tounen zonbi deja. N ap kite nan Pòtoprens. N ap kite nan Pòtoprens. Fann tèt nou la tande. Gade sa k gen nan valiz sa tande. Nèg yo toujou ap fè fawouch, pran lari a, fè pòz yo. Oh! Sa k nan valiz sa konsa? Ala nèg sa yo malfektè yo ye. 1, 2, 3. Antouka, mesye, apa nèg yo ye malfektè yo ye? Oh oh! Epi m rat m resi pran nan pèlen monchè. Kot nèg yo fè la? E nèg yo pou m jwenn la wi. Nèg yo pou m jwenn, bon m lage dèyè yo. Bon m lage dèyè yo. Gad mesye, gad jan m swe mesye. Kot nèg yo fè la mesye? Wè sa ki volè, w ap mande sa k pa bon mesye. M pa konn kot nèg yo fè depi dat. Kot nèg yo fè mesye? Banm volè deja, banm volè yo mesye. Sa m mele mesye, nan man afè moun, gade kote m pran mesye, ooh. Men sa pou m fè non mesye, m pa wè kote nèg yo fè mesye. M resi pran mesye, kote nèg yo fè la Bondye. Ah m pran sa kòm leson, m pa wè kote nèg yo fè, kounye m pa wè sa pou m fè kounye a se konvèti pou m tou kouri al konvèti la, si m pa nan legliz, podyab pa ka manje m mesye, nèg yo se bon malfektè.